Mesye a t ap bwè kafe byen pwòp, byen trankil, pandan yon moun nan lari a vin voye yon monnen nan gode kafe kote l t ap bwè kafe a. Misye te mande misye poukisa w fè sa? Ebyen, misye te pran yon lòt monnen ankò, li te voye nan menm gode kafe a ankò. Epi misye di, Poukisa w fè sa? E konsa misye t ap esplike misye, Gade, m bouke jan n ap abandone m, jan n ap imilye m nan lari a, paske m pa gen kay kote pou m rete. Ebyen, se konsa mwen ka montre w kòman m pa kontan sa n ap fè m yo. Epi misye te vini pou l ale. Se konsa misye te rele misye, l di l tounen. Misye pa t tounen, li frape men l sou yon machin. Pandan l frape men l sou machin nan, gen yon moun ki te sòti nan machin nan ki te vini l arete misye, epi li mete l nan machin li t ap pral avè l. Se konsa misye t ap mande chèf la eskiz. Men chèf la di, ou pa bezwen okipe w. Ou pa bezwen okipe w, se yon fason m pral chanje lavi w pou m montre w se konsa m ap mande w eskiz mwen menm. Se konsa l di depi jodi a, w ap travay avè m. Misye pa t panse, li panse se te blag nèg la t ap fè. Nèg la te mennen l nan yon gran konpayi, lè yo rive li te prezante misye anndan an avèk tout moun. Li di men yon fonksyonè l fèk genyen, li fèk kontrate. Men pèsonn pa t asepte ide misye te fè a. Se konsa l di misye gade, jodi a w ap pi gwo chèf nan travay sa a la a. Pou m ka pwouve w se vre, m pral rele chofè machin mwen pou l vin mennen w pou w al fè cheve w, pou w ka vin gwo chèf anndan an. Ebyen se konsa li te di misye sa vrèman sa te pase. Se konsa misye te vin gwo chèf anndan an epi pandan misye t anndan an la l ap vire, men li te gen yon lòt zanmi l nan lari a ki t ansanm avè l, ki te jwenn yon djòb anndan an k ap netwaye. Zanmi an te di, O, m kontan wè w, gad kòman w vin bèl, mezanmi. Ebyen misye te imilye zanmi an, l pran pòz li pa rekonèt li. Di kote m rekonèt ou? Pa ranse avè m monchè, m t ap janm zanmi w, ki bò m t rekonèt ou? Misye di, O, mwen menm wi, nou te nan lari ansanm, nou t ap bwè ti manje nou ansanm. Misye di, non, m pa rekonèt ou, epi li di misye sòti. Konsa nèg blende a te santi l imilye anpil, epi li ta pral sòti. Li sòti bò kot misye, li kontinye ap netwaye, misye te chita. Misye te chita, li menm li di, monchè, m pa t janm panse se ou ki ta imilye m jodi a pou w di w pa rekonèt mwen. Misye di, gade, pa ranse avè m. Kote m t ap janm zanmi on moun k ap netwaye, k ap fè netwayaj? Hein? Ou wè m nan karyè w, w ap ranse avè m monchè, m ap mete w deyò la a wi, se konsa, misye ta pral manje avèk on fanm on jou, epi patwon an te parèt, li te di misye, men on papye pou siyen. Se konsa misye te pran papye a epi li te siyen papye a. Men papye sa a se on papye ki ta pral kondane misye nan prizon pou tout lavi l, san l pa konnen. Ebyen se konsa misye fin siyen papye a, l wè polis te parèt vin arete l, paske yo di pandan 2 zan, li t ap vòlè kòb nan konpayi a, l ap voye sou kont li. Misye di non, se pa vre, paske mwen menm m poko gen 1 an nan konpayi a, se apèn on semèn m genyen, kijan m fè ap pran kòb? Yo di non, yo di non, se ou menm k ap vòlè kòb, patwon an di wi, se ou k ap vòlè kòb. Misye di mwen menm wi. Misye di m poko gen on semèn, on semèn m apèn genyen la m gentan ap vòlè kòb. Bon, pa t gen lechwa. Misye te rele tout moun yo pou vin fè temwen pou li, men tout moun te refize di verite a. Se konsa, lòt nèg li t ap imilye a te parèt, li te parèt avèk on papye pou l te montre ke misye fèk gon semèn la vrèman, misye pa gen kenn kòb li te devire. Se konsa l defann misye, li te montre chèf yo ke misye pa gen oken fot, li pa vòlè kenn kòb nan payi a. Konsa patwon te vin pou l leve kouri avèk papye a, ebyen yo te kouri kenbe patwon an. Se lè sa yo te vin dekouvri se patwon an menm ki t ap vòlè kòb yo anndan an, se pa li menm. Se konsa misye te vin jwenn zanmi an, li di zanmi an, monchè, mèsi anpil, ou sove lavi m, paske lè nou moun nan lavi a, ou pa dwe kite kòb moute sou tèt ou pou w ap imilye moun. Se konsa misye te di misye, enben, m pa gen pwoblèm non, men kisa w ka fè nan sitiyasyon sa a? Misye di, bon, sa m wè m ka fè jodi a, kòm se mwen k ret nan konpayi a koulye a, sa m wè m ka fè, e nan biwo m nan, m ap fè biwo a on kote pou tout moun ki ret nan lari a, pou yo ka antre vin bwè kafe, epi vin pale avèk nou, epi pran swen yo, ba yo manje. Abòne, pataje pou plis videyo.